Bonjou frè m ak sè m yo, bonswa kòman nou ye, mwen salye nou. Mwen pase la jodi a pou nou fè yon ti pale de yon bagay ki pase nan tèt mwen, yon reyalite ke nou te genyen ke nou kòmanse pèdi. Lontan lontan, lè yon moun te konn sot legliz, li te konn pran yon ti tan pou li priye, pou li remèsye Bondye. Men jounen jodi a se diferan. Kèk fwa lè moun nan sot legliz, TikTok ak Facebook pa ba l tan pou l di Bondye mèsi. Pa ba l tan pou l remèsye Jewova. Pa ba l tan pou l remèsye Mèt lavi a. Donk sa kòmanse disparèt. Lontan, lè yon moun te konn rantre nan yon asanble, donk li rive nan asanble a, sa li te konn fè? Li te konn pran ti tan pou li priye, pou l mande Bondye afenke prezans li va kouvri espas la. Men de nos jours, anpil moun, lè yo rive nan yon asanble, premye sa yo fè, yo lonje telefòn nan ba yon moun epi yo di, sa ka pran, fè yon foto pou mwen, sa ka yon pèlfil pou mwen. Donk, sa yo kòmanse vin disparèt. Donk, ou menm ki se kretyen, mwen pase la pou m di w, telefòn nan enpòtan, men Bondye te la avan telefòn nan. Fè foto a enpòtan, men foto a se jis yon bagay w ap fè pou kèk jou, men Bondye li la pou toutan. Gen menm kretyen jounen jodi a, malgre yo anndan asanble a, men yo gen yon lòt bagay y ap swiv sou Facebook, sou YouTube. Donk, atansyon pou teknoloji a pa fè w bliye kilès ou ye, pa fè w bliye rasin ou. Donk, ou sou chanèl sa a ki se Elifort TV, si w pa ko abòne, n ap mande w pou abòne avèk nou kounya. Atansyon pou sa ki rele teknoloji jounen jodi a, ki se yon mwayen pou nou avanse, men kèk fwa nou itilize l mal, donk sa vin fè ke li fè nou degrade, li fè nou regrese, li fè nou fè bak. Donk, ankò yon fwa, se frè pa w la ki avè w, frè Elize, ki salye w trè fò, ki ap di w fè pridans avèk sa k rele telefòn nan. Donk, lè w sot legliz, si w pran yon ti tan pou remèsye Bondye avan menm w al fè foto, w al fè pèlfi, w al fè tout sa w gen pou fè yo, mwen kwè li ap trè bon. Lè w rive nan yon asanble a, avan menm ou fè moun fè foto, ping, fè piw bann, fè pòz, donk, medam yo kèk fwa yo gon fason yo fè kounye a, yo pa fè foto devan yo ankò non. Donk, se dèyè konsa yo vire epi pou yo di, sa k ap yon foto, oubyen fè yon foto pou mwen. Donk, se dèyè a kounye a yo fè. Anpil nan yo, ou menm ki se jèn kretyen, pran anpil prekosyon. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w. Mwen espere ke konsèy sa yo ap itil ou e w ap pataje l avèk yon lòt moun, yon lòt kretyen. Bye bye, a byento.